Bondye beni nou e m ap salye chak sèvitè, chak sèvant e ki pral gade videyo sa a avèk ou menm ki pral pataje l. Premyeman, mwen remèsye nou anpil e pou sipò nou e kote ke ou toujou la pou nou e nou menm nou toujou la pou ou. E n ap ede w priye pou Bondye li menm li kapab beni w, kapab akonpanye w. E nou p ap janm sispann ede w priye, nou p ap janm sispann ede plenn sòf ou devan Bondye. Jodi a, mwen te pran ti tan mwen, m te kapab fè ti pale ansanm avèk nou. E parapò mwen gen anpil tan ke nou pa tèlman parèt vizaj nou. Men jodi a, e nou parèt pou nou kapab fè ti pale ansanm avèk ou. Sitou ou menm ki toujou abòne ansanm avèk nou, ki toujou pataje videyo, ki toujou kite yon kòmantè. Alò, chak fwa w fè sa, e ou ba nou ankourajman pou nou kapab avanse avèk travay la. E nou remèsye w pou sa. Alò, nou remèsye w pou fason ke ou toujou kite yon kòmantè pou nou e avèk yon like. E jodi a, sa ke nou te vle di ansanm avèk nou, sèlman nou pote yon konsèy pou ou, men nou p ap fè anpil tan e pou nou pataje konsèy sa ansanm avèk ou. Kote ke nou pral ba w yon konsèy e ki pa tèlman long, epi ki p ap dire anpil tan, frè m ak sè m yo. Jodi a, kote ke nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou, se kote Jezi Kri di nan Matye 11, 28, e se yon vèsè ki popilè, kote Kris pale, di, Vin jwenn mwen, nou tout ki fatige, k ap travay. Jodi a, nou vle fè yon ti konparezon ansanm avèk ou de sa Labib di. E gen de pafwa, gen moun ki pa konprann nan sans Bib la pale a, men konsa tou e gen moun tou ki konprann. Pafwa, gen yon moun ki li yon vèsè, epi li pa fin konprann sa vèsè a di a. Pafwa, li kapab panse l nan yon lòt sans, men pafwa nan sans ke l panse l la, men e pa sa l di. Kote Jezikri prale, li di, Vin jwenn mwen, nou tout k ap travay, ki fatige, l ap soulaje nou. Nan Matye 11, 28. Ebyen, lè li di nou tout k ap travay, ki fatige, vin jwenn li. Aktyèlman, Jezi pa pale de yon moun k ap travay latè. Jezikri pa pale de yon esklav ki gen yon chenn nan pye l k ap travay latè, ki dekouraje. Men, Jezikri ap pale avèk yon moun ki poko gen Kris nan lavi l kòm Sovè pèsonèl li. Jezikri ap pale avèk yon moun ki pran angajman l pou l sèvi Satan pou l pase tout vi l. Gen de pafwa moun nan di, wi, mwen ta pran levanjil la, mwen gen yon dèt mwen dwe. Se sak fè m poko pran levanjil la, wi mwen gen pou m pran levanjil la wi, men gen yon bagay mwen dwe fòk mwen peye sa avan. Tande byen, si Jezikri di vin jwenn li, m pa bezwen konnen m te gen dèt, m pa bezwen konnen m te gen kontra, men sèlman m ap vin jwenn Kris jan m ye a epi l ap soulaje m e l ap fè m viv, frè m ak sè m. Labib, lè Labib pale, lè Labib di yon bagay, sa Labib di a, se verite l ye frè m ak sè m yo. Sa l di a, se verite l ye. Si Jezikri rele m, li di m vin jwenn li, m pa bezwen konnen. Dyab la pa ka fè m anyen ankò, paske kounye a la se Jezikri menm ki rele m, Kris di m vin jwenn li a tout pwoblèm mwen yo, Kris di m vin jwenn li a tout chay yo, l ap soulaje m, frè m ak sè m yo. E mwen menm ansanm avèk ou, nou bezwen konnen jodi a, nou bezwen jwenn soulajman sa a nan Kris. Men pou nou jwenn soulajman sa a, fòk ou dakò pou vin jwenn li. Ou mèt vini jan w ye a frè m ak sè m yo. Ou pa bezwen fatige w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Vin jwenn Kris jan w ye a. Mwen menm jodi a, k ap pale w de Kris, mwen menm jodi a, k ap pale w de Labib, e menm jan m te ansanm avèk ou. E deyò a m te ye. Men Jezi pran m, li mete m yon kote pou m kapab pale de li. Menm jan Jezi Kri li pran m, li mete m yon kote pou m kapab pale de li a, konsa tou ou menm, jounen jodi a tou, ou kapab fè menm bagay la menm jan m ap fè l la, frè m ak sè m yo. Zanmi m, ou menm ki deyò a, ki pral tonbe sou videyo sa a, ki poko fè lapè avèk Kris, kisa w ap tann? Anyen pa gen, deyò a pa gen anyen ladan l. Pafwa w di konsa, pito mwen rich, frè m ak sè m yo. Tande byen zanmi m. Ou konn sa k enpòtan nan moman an la? Mwen ka konnen ou ka gen anpil pwoblèm, men pa bliye, men nou menm k ap sèvi Bondye, pwoblèm yo se pwojè yo ye pou nou. Menm jan pwoblèm yo se pwojè yo ye pou nou, men ou menm tou, pwoblèm ke w genyen yo, depi se Kris w ap sèvi, depi w asepte pran Kris kòm sovè pèsonèl ou, pwoblèm ou pral genyen yo, yo pral transfòme an pwojè, frè m ak sè m yo. M pa konnen si w konprann sa m ap di w la. M pa konnen si w tande sa n ap di w la, frè m ak sè m yo. Sa vle di, inikman m mete konfyans mwen nan Kris la, inikman mwen kwè nan sa l di m nan, mwen vin jwenn li, pa gen anyen ankò, se yon lòt bagay ki gen, frè m ak sè m yo. Tande byen. Se ti konsèy sa a nou te pote pou ou. Nou pa pote plis pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. Yon lòt fwa.